Bondye pral restore ou. Salut, salut mes frères et sœurs, se zanmi nou Sœur Sandra. Jodi a nou pral wè kòman Bondye ka restore ou. Èske ou pa janm ap mache nan yon dezè oubyen nan yon andwa ki dezole? Si ou te pase kèk tan nan yon andwa konsa, ebyen, ou konnen kòman sa ye lè w kòmanse bouke ouswa swaf dlo kòm yon tè sèch oubyen akablan. Pèp Izrayèl la te konn souvan jwenn tèt yo nan dezè a. Anpil fwa yo te jwenn tèt yo nan sezon dezolasyon ak abandonan. Pandan plizyè ane yo te nan dezè a, yo te fatige anpil. Nan mitan yonn nan sezon sa yo, Bondye te kòmanse pale pwomès yo pa mwayen pwofèt yo. Bondye te pale pwofesi konsènan lavni yo. Li te pwomèt yo li t ap restore yo e li t ap satisfè yo nan mitan sezon sèch e difisil yo. Byenke nou pa Izrayelit yo k ap mache nan dezè a, men nou konnen ke se toujou menm Bondye ki te mache avèk pèp Izrayèl la ke n ap sèvi. E, si nou onèt, pafwa nou gen dwa santi lavi espirityèl nou tankou se yon dezè sèch n ap mache, paske gen kèk sezon nan lavi a ki fatigan e difisil pou nou pèsevere. Men nan mitan sezon sa yo, Bondye kontinye ankouraje nou e satisfè nou. Li kontinye soutni nou lè nou fatige. Li fè bagay sa yo pou nou paske karaktè l pa janm chanje. Li se menm Bondye a ki kontinye restore pitit li yo. Kidonk, si w santi w fatige e ou santi w fatige anpil, pran yon ti tan jodi a pou w chita avèk Bondye nan syèl la nan lapriyè. Di l egzakteman kòman ou santi w e tou sa k ap pase nan lavi w. Mande l pou l restore nanm ou e satisfè w lè w santi ou fatige e fèb. Pèmèt li restore ou epi ba ou repo. Epi kontinye travay pou gen yon abitid pou w pale ak Bondye chak jou. Mèsi pou tout moun ki t ap tande nou. Pase yon bòn jounen e kontinye envite Bondye nan tout ti detay nan lavi nou. Se te zanmi nou, Sè Sandra. Epi, pa bliye abòne a chanèl la si w poko fè sa, e klike sou ti klòch la pou notifikasyon pou pa rate okenn videyo. Pa bliye like videyo yo pou pawòl Senyè a ka rive pi lwen. Mèsi, a la pwochèn!